fè la? E Mila wi pou m tou rele. Pwoblèm nan, Jezi, kòman m pral fè nimewo sa? Non, non, m sou li, Bondye fè m wè l non. Ok, m wè l. Alo, gason. Se Pè Lenba, e Pè Lenba. Silvouplè, rive lakay la, m pale w, m bezwen w ijan. W ap vini. Ok, gason, m ap tann ou la. M konnen w ap rantre pou kò w, m tou chita la, m ap tann ou, pa rete non. Dakò, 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 gason pa m, m ap tann ou. Pa rete paske m bezwen w anpil. Kiyès sa? M Bilò, wi. Antre non gason m, pòt la ouvri, ou mèt antre. Ou mèt antre, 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 ou mèt antre. Men demwazèl la, pandan m vin kouri la pou li, e mèsi Bondye ke l vin ansanm avè m. M pral rive sou li, m pral pale ansanm avèk li. Sa m pral di l la, m pa ta renmen l kouri dèyè m non, paske semèn pase anwo, m te fè yon frekansite ansanm avèk li, li te kouri dèyè m. Kòman m pral pale avè l? M pral di l bonjou madam, bonjou. Non, pou ou met granmoun sou. Mwen pale ansanm avèl. Bon, kòman po a ye, wè m manke pa salye w tèlman kè m pa kontan la. Bon, se sa m wè la wi. Men sa m ap di w. Talè a la m gon bray m rele vin kote m la pou m ka mande l yon enfòmasyon. Ok, ok. Li vini, sa l esplike m nan pa fè kè m kontan, e poutèt sa m pa salye w. Men sa w genyen menm pè a, pou ki fè kè w pa kontan? Monchè, men sa m vle konnen. M pran yon desepsyon avanyè nan men yon demwazèl. Demwazèl? Non. Ok, ok, nan. Kòmsi m pa ka nan demwazèl. Non, e pa sa m di pè a, ann pale. Monchè, ann ale, ban m di w, ban m di w bagay. Kounye a manzè rive, m pa konn si se yon kòb li te wè nan men m li vle pran. Li tonbe manyen po mwen, lè m gade m wè m jete lèd la atè san m pa gentan fè anyen. Bonjou demwazèl. Eskize m chita. Gade silvouplè. Sa w bezwen? Yon minit, silvouplè, silvouplè. Silvouplè, mwen pou chita ansanm, yon minit. Zanmi mwen ye? Non, silvouplè, yon minit. Bon, m remèsye w paske w aksepte pou w tande m, ok? Paske m sonje dènye fwa m rankontre w nan pak la pa dèyè a la, sa te sou lapawòl, men sa te mal fini ant mwen menm ansanm avè w. Men, m vin la espesyalman pou ou. M pa gen abitid de kouri depi maten e fè ti spò mwen, pou m vin la jis pou m te ka wè w, pou m te ka eskize w de sa k te pase a. M pa vle di w anpil pawòl, jis pou w aksepte m, ok? Aksepte m nan kòm, antanke zanmi w, eskize, antanke zanmi w. M di w mwen bezwen zanmi, wi se vre. Wi, ou pa bezwen zanmi, paske ou pa avan nou pa t rekonèt. M te annik wè w, m te vini sou ou, m te pale ansanm avèk ou, aprè sa te fini mal, jan m te di w deja. M vle w ban m yon bagay pou m ka fè manzè peye m kòb mwen. Monchè, m gen yon boutèy. Boutèy sa, bagay nòmal. Pa m non, m konnen, m konnen ras pa bwa ou ye. Men se vre m wè w vin la yon boutèy. M pa ta ka konnen ou te ka tou mache avè l, men sa k la. Monchè se bagay natirèl li ye. Monchè li bon pou tout bagay, sitou de sa w sot pale m la. Wa w ap tou ban mwen. Wi. M pa bezwen ba w kòb. Non, pa okipe w pè a, ki kòb sa a? Men kòman m fò ta di m kòman pou m itilize l. Monchè, men kòman w ap itilize l. Yon bouchon inèdtan. On bouchon inèdtan. Wi. On bouchon inèdtan. Sa w, jan w wè m di w la pè a, on bouchon inèdtan. Kòman m konprann lè m fin fè bagay la oubyen lè m pral fè l? Lè w pral fè l pè a, kòman lè w fin fè l la? Lè m anvan fè l. Wi. On bouchon, m mèt kòmanse bwè l. Ah bon, w fou pè a, kòman w kòmanse bwè l la? Men silvouplè, ann eseye bliye sa k te pase la. Ok, paske yon dezyèm fwa ankò m sonje m te rankontre avèk yon demwazèl. Hey non, paske m te gade w, ou gade mwen, nou pa t pale, m pa t menm salye w menm. Ok, m pa ta renmen sa repwodui ankò. Wi, m ta renmen yon lòt fwa ankò m rankontre ansanm avèk ou, pou m ta salye w nòmal, ou menm tou pou reponn mwen nòmal. M t ap trè kontan. M ta swete tou pwochèn fwa tou ou wè m nan lari, ou pa antre sou mwen jan w te fè l dènye fwa a. Paske, bon m di w, m ka konprann ou wè m nan lari, ok, m pale timoun, m rive sou ou. Men jan w te antre a, li pa nòmal. Se kòmsi ou te gen yon lòt entansyon, se kòmsi, ok, se fanm ou te gen yon diskisyon avè l, ou jis rale. Ou pa konn ki jan de moun mwen ye, ou pa konn ki jan de moun m te frekante. Ki jan de moun k ap gade m nan lari an, lè w fè sa, èske w konnen m? Hein? Li pa lojik. Se tout sa yo menm m reyalize ki fè jodi a la m la. Ok. Tout sa yo m reyalize. Si se pa sa ke m t ap vin la jodi a. Se pou ou m vin kouri la. Joleta, m eseye konprann ou. Bon, men mwen menm ki chita la, m pa ka konprann bagay sa. Paske, mwen menm, nan panse pa m, m pa t ap janm wè w ankò. E menm si m te wè w, m t ap fè kòmsi m pa wè w. Bondye konn padone moun, ok. M pa sonje istwa a byen, men m raple m kòmsi mwen nan fim m konn gade yo, te gen yon dam ki te konn fè move zafè, Bondye te padone l. E menm sou kò a tou, te gen yon moun ki te adwat li, ki te yon vòlè m kwè, li te padone l. Ok. Kòm bon mwen di m pa bwè si l pa bon, li pa bon. Non, se pa bon l pa bon, men fòk fi an la, pè a. Sa di lè m gen randevou a pou m. Egzakteman. Pa gen pwoblèm gason. Pa gen pwoblèm e paske m pa gen kòb la wi ki fè m pa ba w kòb. Non, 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 pa nan afè kòb monchè. Men m pa ba w kòb pou paske ou di m inèdtan yon bouchon. Wi, yon bouchon inèdtan. Jan w wè m di w la. Ou deja jwenn nan. Non, w ap jwenn rezilta. M kwè w ap jwenn rezilta. Dakò, pa gen pwoblèm non, m konnen w pa t ap rete. Depi w ka pot boutèy sa a pou mwen, ou pa t ap ka rete vre. Non, m prale. Ebyen, ok, gason m nan wè. Dakò, dakò, pè a, men mwen. M pral bwè wi. Non, m di w pa bwè kounya. Ou pa di m anyen, ok. Ou pa di m kisa pou m fè. Èske w ap reban m nimewo telefòn ou ankò paske m te pèdi li? Non. Ou pa t ban m telefòn, ou pa t ban m nimewo a. Men jodi a, fò w ban m nimewo. Oh! Fòk mwen ba w nimewo an. Non, ok, eskize si m di fòk la, men m ta renmen w ban mwen li jis pou m ka toujou ekri w d'une façon ou d'une autre, pou m ka toujou remèsye w de sa w fè pou mwen jodi a. Non, ou gentan fè l deja, ou pa bezwen enkyete w. Ou gentan fè l, mwen aksepte l. Mwen p ap kontinye. Eh? M p ap kontinye, m pwomèt ou sa. Non, ou pa bezwen, men ou pa bezwen kontinye fè l, ou pa bezwen nimewo a, paske ou gentan fè l e mwen aksepte l. An pasan, Telia se zanmi w? Telia, sa m te konn di ansanm avè w anlè a? Ou byen konnen. Non, se yon zanmi. Tout, yon zanmi tout. Mwen kontan, mwen kontan men mwen aksepte eskiz ou. Fòk mwen ale wi. Men anvan w ale silteplè, ban m nimewo w. M di w non deja mesye oh. Ou vle chak maten pou m vin veye w la toujou? Kòman pou w vin veye m nan? E m ap kontinye fè l. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi kanmenm. Dakò. L ale kounya. Men si m bwè li di m inèdtan menm m a bwè aprè. Ban m sòti, ban m al benyen m wè m wi, m pral rele ti kòman yo rele moun sa yo nan alèkile. M prale pou m ka rele li. Pou m ka ba l randevou a paske fò m touche kòb mwen yo. Gen blan. Apa nou sa w fè la? Monchè, m pa janm wè w pou m di w sa m ap fè la. Men, ou konnen dènyè fwa, men, gon demwazèl m te rankontre yè la. Kòm mennaj ou oubyen? Non, non. M te byen anfòm. M al pale ansanm avè l, m al sa k pase m. Monchè, sa mal fini ant mwen ansanm avèk li. Ou wè la, e li m. Kòman mal fini an menm? Monchè, li voye dlo sou mwen, yon pakèt bagay menm. Men ou fè l yon bagay wi. Wi, m kontan, m te mal fè l. Men, yon lòt fwa ankò, mwen kontre avè l menm, li ta di m demwazèl m ap prepare li ankò. Non, men, men, men. E rankont w ap mache fè? Ou wè la, se pou li m vin la, m vin kouri la, m bay m fè gade gwosè vant mwen. Pou m te ka wè l, mwen la m pale avè l, boum. Li tande vre men li pa fin Ah, ou vin rankontre l ankò la? Li m te vin veye. Bon, jwenn li kanmenm? M wè l la, la menm. La menm m wè l. Men yon Men sa k pase? Men kisa w te fè l? Kisa w te fè l la menm? Monchè, m al pale avè l menn, m al eseye manyen l, ou konnen. Nèg yo. Si w pa rekonèt yon moun, si pa egzanp ou rankontre yon moun ou pa rekonèt li, ou pa konn kiyès li ye, ou pa konn si l pa avèk mari l, bon, pou al kenbe l, lè w manyen l nan, nan ki sans? A di si w wè l mal aji avè w, e ou k fè l. Non, li gen rezon, li gen rezon. Men sa k pase kounye a la menm? M pale avèk li, men li pa fin oke. M ale, m ap vin veye l ankò yon lòt lè. M ap vin veye l. Depi w kontre w ka jwenn li. Monchè, an pasan menm, pandan w tou, m tou kontre w lan epi w antre nan sijè sa a avè m, ou sonje demwazèl m t ap pale w la apa? Anvan, m poko ka rive la, paske ban m ba w pwen ki pi bagay la menm. Èske w pa konnen baz, m al travay menn. Kounye a, mwen vin, mwen, jou a m te sot travay, mwen parèt ta. Ok. Oh! Si m pa gen kle menn, deyò m dòmi. M jwenn madanm nan nan kay la baz. Sa l genyen? Sa m konnen? M pa konnen, m pa fè l anyen. M kwè se vwazin ki di m, li wè l pran malèt. M pa konnen si se pati, si se vwayaje l vwayaje, m pa konnen si se nan lòt kay l ale, m pa konnen si se fanmi l l ap wè. E depi lè sa a, li pa janm rele m. Rele l mwen pa janm jwenn li. Mande m kote. Rad li la ansanm avèk yo. Li kite rès bagay lakay la men sèlman rad met kò sèlman l kite. Li ale, eskize. Sèlman rad kò li ale men mande m kote l ye. M poze m, m pa soti, m pa fè bri, e m gon granmoun ki banm. Di m non pitit! Hey! Ban m zen an non. Granmoun sa e gade e ouvè bouch pou l ban m tout sa m bezwen. Men gon bagay li pa gen bann. Oh ou ka fè l gen bann pitit, ou pa konn ji, ou pa konn bal manje. Ki bagay ji w ap pale la? M bezwen yon ti blòdè. Epi. Paske Ayisyen nou gon sistèm papa, yo gon mòd yo mawon yo yo kidnape yo. Pou yo ka fè kòb. Pou yo ka fè kòb. Men m panse ke si yo ta kidnape, fòk mwen ta jwenn yon moun ki ta rele m nan telefòn ki pou di m, ok, yo anlve manzè kounye a la mwen menm pou yo ta mande m yon kòb. Pèsòn pa rele m, li pa rele m. Ou pa nan lapolis fè yon deklarasyon bay. Monchè m poko fè sa menm. Paske m te al, m al kot fanmi pa l, mwen pa, mwen, yo di m yo pa wè l. M rele fanmi pa m, papa m te vin lakay lan, m panse l, m panse l te ka kont yon fanmi pa m si se yon bagay ke m te fè l. Pa gen moun ki wè l menm? Ditou baz. Sèlman vwazin yo di m yo wè l pran, li pran malèt li, li sòti baz. Epi, pandan, m bliye, m pa raple m jou, pandan m ap sòti anndan an konsa, E demwazèl ou sonje m t ap pale avè w la menn, sa m te jwenn sou ti pak lan. Frè, wè lè bagay la pa pou ou a menn. M anndan menn pou m sòti, m pran tan nan, nan, bon, m pa konn nan kisa menn. Kounya la, pandan m ap sòti, konsa lè m gade m wè se demwazèl la kanpe yon taksi. L ap monte. L ap monte taksi an. Pandan mwen menm mwen travèse, pou m travèse lari an, pou m gentan tan, pou m gentan rele l, pou m ta rewè l ankò. Mesye o! Nan lavi sa a, manzè jwenn yon bon moun k ap ede l, li pa konn sa. Lèfini, granmoun nan pa mal non, granmoun nan pa mal. Men jan m di l la, l ap pran kòb granmoun nan pou l ap okipe jèn gason avè l. Ou wè gad nan la, m ta jwenn, tout moun ta renmen jwenn yon moun pou ede yo. Sendy li menm li jwenn granmoun nan, l ap fè tenten sou li, l ap bay, l ap pran lajan granmoun nan pou l al ba yon lòt gason. Ou wè, m pral, m konn kay granmoun nan, m pral lakay li pou m al gade sa l ap di. Men m p ap kou al sou li pou m al bay li non, pou l pa panse Sendy te esplike m yon bagay. M pral lakay li. Fè m wè l non baz. Gade m wè moto a gentan byen lwen, byen lwen men, byen lwen men. E si sou lechan m te tou jwenn yon moto? M t ap kouri dèyè li. M ta pral tou pran moto m pati dèyè l. M wè nan tan pou m al tann moto pou m ta pran moto pou m pati dèyè l, tout tan sa yo gentan bat. M oblije kounye a la, l ale, m pa konn kilè ankò m a janm kwaze l. E m pa konnen tou sa k pase menn. Ki fè m pa janm kwaze l sou wout mwen, e madanm mwen leve l ale. Nou nan pwoblèm. Monchè, se yon pwoblèm li vin ye la a. Demwazèl sa w ap pale a la, ou pa konn kote ou ka jwenn li. Ou pa konn anyen de li. Yo, mwen menm. E wè, m pa ta m pa sipoze fè non, baz. M pa pran nimewo moun nan, m pa sesi, m pa sela. Monchè, depi nan kòmansman. E m pa janm kwaze l ankò. Menm non l ou pa konn, ou t al dèyè l sou Facebook. Sitou si m te konn non l, m kwè m t ap tou rele l pandan m wè moto a prale a, baz. Lè mot, si m rele, si m konnen l, m t ap rele l entèl, kounye a l t ap tou kanpe tann mwen. Kounye a la, lè m fè sa, m kouri pou m travèse lari a. Moto file. Moto ale, monchè. Kounye a m poko janm kwaze l ankò non. Monchè, fè lari. Lari a wi. Wè menm kòm m deyò la menm. Konnen tan, m pa tèlman jwenn tan tou menm pou m ta fè lari. Paske lè m al travay menm, mwen vin ta. E sitou kounye a la m nan yon moman la baz. Waw, m pa konn, paske lè m nan kay la kounye a m vin santi m nwi, mwen sèl, lè m vin se mwen pou fè tout bagay. Ah, baz. Sa lèd wi, wè gason ap lave. Epi pa gen tan menn, pa gen tan pou fè baz. Gason ap lave, gason ap fè manje menn. E m ap gade nan semèn sa la, si mwen m pa janm ka tande l toujou, m pral kot fanmi e m prale nan polis, paske m gentan al lopital, m al lopital, m al nan mòg, m pa jwenn li. Sètadi ke si ta yon pwoblèm sa yo, m ta gentan jwenn, e m pa kwè l nan prizon. Ou konprann? Paske si l ta nan prizon, fò m ta konnen l goumen, fò m ta konnen l antre nan yon bagay. Paske gen paran menm ka di w ki yon ti jan anba a menm. Pandan ke yo pa wè l la, yo pa di se ou ki fè kèk bagay ansanm avèk li. Egzakteman baz. Sitou nan moman sa n ap viv la baz. Se mennaj ap touye mennaj, se, a, yo ka menm panse se mwen ki fè l yon bagay menm. Ou raple w Evelyne? Anhan, e pa sèl Evelyne menm. Valè moun ou tande mennaj, sa touye mennaj li a kout kouto, sa rache madanm ni. E mwen menm, mwen pa bon m pi bon. Se ayisyen m ye tou menn. Fò w pridan, fò w pridan. Non men m pral. Paske sa gen danje ladan. Ba sa gen twòp danje menn. Kounye a la m ap prale nan polis la menn pou m wè kòman m ka jere sa baz. Paske m p ap ka rete pou m pa wè l. Ou annik releve l pati konsa ou pa wè l. E nou pa t gen okenn diskisyon, se sa k fè m mal lan menn. Si m te gen yon bagay nou t ap pale, mwen t ap di ket mwen fè l yon bagay. Se ke l al pran yon ti tan yon kote san pwoblèm baz. E mwen avè l poko janm non bouch pale anpil menn. Ou konnen lang adan. Nou ka gon ti bagay men nou sèlman jere l. Nou pap dòmi fache, nou pap nan anyen menn. Sa rive souvan. Men kanmenm, se li k konnen kisa l imajine. Paske ou konn sa k fanm nan tou menn. Se yon nasyon menn ki panse, pandan m ap pale avè w la, l ka fè nenpòt 10,000 panse pandan l chita yon sèl plas. Pa enpeche w pandan ke w wè w konsa w ap panse avèk li an, ou gentan wè li nan chanm yon ti zanmi la, ti gason la, y ap byen pase baz. Mwen menm li mete m nan yon pwoblèm menn. Èske w konprann? La femme. Se ke se moman refleksyon pa l la, se moman fou pa l lan li ye. Kou l vin reflechi, l ap wè tout sa l fè yo pa t anyen. Paske si m pa nan anyen ansanm avè w, nou nan yon kay ansanm n ap viv, m pa wè kisa k te ka fè w kite kay la. Bon, yo. Sa m ka di w menn, pran san w menn, sa ki pi esansyèl la, se al lapolis fè yon plent. Fè yon deklarasyon menn, pou sa ke lè w jwenn nou, oubyen toutfwa w pa ta jwenn nou tou, y a konn sa pou yo fè menn, paske w pa ka ret gade konsa. Bagay sa gen danje ladan l, oke. Ah monchè menn. Ou wè la frè, men sou nan kouri m te vini menm, m pa, eh, m konn vin kouri a la frè, m pa kouri menm, menm 3 fwa non. Ou te janm konn fè spò tou? Ou te vin la pou w ka wè demwazèl la monchè. Wi, men, ou pa janm konn fè spò menm. Wè, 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 li konsa. Hi. Gen bagay. Wè, m pa ta vin la pou li monchè. Wè, kounye a la, lè w te met men sou li a menm, sa sa te vle di? Mwen pa fwa, m ap kenbe l pou m pale avè l menn. Men li konprann li mal. Ay, mesye, nenpòt moun nan, nenpòt moun, menm si bon, menm si e ta madanm ou, gen yon opozisyon si ou met men sou li konsa, l ap panse l ale pran yon moun. Men m dakò avè l wi men, m ap kenbe l pou m ka pale avè l, men li konprann li vrèman li benyen moun, benyen. Li genlè te wè figi w te mal lave. Petèt, m pa t benyen non, li benyen m. Ann jete nou non men, m ap rete non. Ou konn m di ann jete nou, m pa konn si w ap rete. Nan twalèt ou monchè. Ann ale, ann ale. Tèt chaje. Moun nan di m la premye dezyèm. Mwen menm wi. Ah, soti pou ka wè kiyès. Bonswa. Bonjou kòmè, kòman ou ye?